Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a m vini ak yon bèl videyo pou nou. Nan videyo sa, nou pral aprann kòman nou kapab fè bèl koup Mireille Mathieu nan tèt moun. Byen gade videyo a pou nou wè pou nou kapab byen aprann fè bèl koup Mireille Mathieu. Mwen koupe alonj lan trè kout pou premye ranje cheve m pral fè a. E byen gade pou nou wè kòman mwen fè très la. Donk, alonj ke m ap kwaze nan mitan mwen pran l pi piti ke lòt alonj m p ap kwaze a. Byen gade pou nou wè. E chak pake alonj ke mwen koupe, mwen pran yon bout ladann pou dèyè tèt la. M pa al koupe rès la ankò pou m tchake l non. Mwen kite rès la pou yon kote ki pi wo nan tèt la. Lè sa se mwen ki pral mezire kantite sa a je m pou m wè ki bò m pral kòmanse trese avèk rès mwen kite a. Yn fwa ke m fin fè très la, mwen netwaye l. E mwen koupe ti pwent ki gen plim nan. Epi tou m met 4 elastik nan pwent lan dekwa pou pwent lan ka byen asire. Nou wè jan très yo byen soti? E nan dezyèm ranje m ap fè a, mwen pran alonj lan yon ti kras pi long ke alonj mwen te mete nan premye ranje a. Epi, nan très ki nan premye ranje a, m mezire l ansanm avè l pou m wè èske yo menm longè. Mwen netwaye l, mwen koupe ti pwent ki gen plim nan. Epi jan m te di nou, m mete 4 elastik nan pwent lan pou l kapab byen asire. E m byen asire m tou ke ni ranje anba, ni ranje ki fèt an dezyèm nan, yo vin menm longè. Ebyen gade pou n wè kòman m ap fè très la, jan m te di nou an. Cheve m pral kwaze a, li sipoze pi piti ke lòt kantite alonj lan. N ap remake m gentan fè twazyèm ranje a, se menm pwosesis yo m itilize, toujou pran alonj lan pi long ke 3 premye ranje m te fè yo. Kounye a m nan katriyèm ranje a, mwen pran alonj lan pi long ke 3 premye ranje yo, dekwa pou très la ka vin menm longè avè yo. Epi tou, m ap mezi, lè m fin trese l, mwen mezire l pou m wè èske menm longè avèk très ki nan 3 premye ranje yo. Menm jan, m toujou netwaye, koupe ti pwent ki gen plim nan, epi tou, mete 4 elastik pou m asire m ke pwent alonj lan li byen an sekirite pou elastik yo pa rive kase. Epi tou, m toujou kontinye travay la nan menm liy nan. La, mwen rive nan bò ke m ap fèmen koup la. Donk, e moun nan te mande m koup la e sou bò dwat, pou m voye plis cheve sou bò dwat. Donk, mwen remake la, sa se nan dènye ranje m ye pou m trase l sou bò dwat ke m ap voye l la. Sa se dènye ranje a m pral fè. Sa vle di, bò goch la l ap pi ba, bò dwat la l ap pi wo. La m pa gen okenn cheve m pral mete sou bò goch la ankò la. Se dènye ranje cheve sa m pral mete sou bò goch la. Apre sa, tout lòt très m pral fè yo, yo pral voye sou bò dwat la. Byen gade pou nou wè, epi tou gade pou nou wè jan m pran alonj lan. M pran l pi long toujou. Sa vle di m koupe l pi long. Si nou vle, nou menm lè n ap koupe alonj lan, nou ka mezire l. Sa vle di n kite yon ti branch alonj depi nan premye an, ni nan dezyèm nan, ni nan twazyèm nan. Chak sa n ap fè, nou mezire l dekwa pou nou ka pran alonj nou pral met pi wo a, pou nou ka pran l pi long ke sa nou te fè avan yo. Dekwa pou très yo ka soti menm longè. N ap gade pou m toujou mezire l. Donk nan ranje sa m ap fè a la, m pa pral mete sou li ankò. Paske se yon bò pou fè pi ba, apre sa pou fè lòt bò a pi wo. Donk si l t ap fann nan mitan, m t ap oblije trase l nan mitan. Kòm se yon bò moun nan mande m ni, m pa pral mete cheve la ankò. Tout rès très m pral fè yo, yo pral voye sou bò dwat la. Byen swiv pou n wè. Yon. bagay pou n pa janm bliye lè n ap fè Mireille Mathieu, pa janm bliye mezire très yo. Donk sa ap pèmèt nou tou pou nou byen, pou longè yo byen soti, byen, pou longè yo byen soti. Pa janm bliye mezire très yo. E chak n ap fè très alonj, sitou lè n ap penyen très tras kare, sitou toujou asire nou ke très n ap fè a, li nan mitan de très ki te fèt nan ranje ki pi ba, dekwa pou très yo pa parèt twò griyen. Si pandan ke w ap fè koup la, ou remake ke dèyè tèt la, li manke yon kantite cheve, li yon ti jan manke founi. Donk, kantite cheve ou te kite, ou kite nan mitan pou te voye sou yon sèl bò a, w ap trase ladan l, w ap pran enpe ladan l, epi tou ou ka fè enpe très pou voye dèyè tèt la. Donk, sa k ap fè li parèt yon ti jan plis founi. Si nou byen swiv la, n ap gade nou wè se sa m fè la. M remake dèyè tèt la li pa twò founi, ebyen m pran enpe cheve nan cheve m te kite pou m voye yon sèl bò a, m trase enpe ladan l pou m fè yon kantite très pou m voye dèyè tèt la ki kapab pou l ka fèmen dèyè tèt la byen fèmen, pou l ka parèt pi bèl. Ok, Mireille Mathieu a li sanse tèmine la. Li sanse tèmine. Mwen rete yon dènye très pou m fè. Pou li tèmine, epi tou pou m rive reyisi bèl Mireille Mathieu mwen an. Se si ke nou pral fè menm jan lè n ap fè koup Mireille Mathieu nan tèt moun avèk alonj, pou nou ka byen reyalize l menm jan mwen menm mwen rive byen reyalize bèl koup Mireille Mathieu pa m nan. E si gen bagay nou pa konprann, nou ka kite sa nan kòmantè mwen anba chanèl la. Konsa mwen menm m ap kapab reponn nou pou m byen esplike nou kòman nou kapab byen fè très avèk alonj. Swag on the beat. E vwala, se fini. Koup Mireille Mathieu a fini. Bèl koup mwen an, byen gade pou nou wè jan m reyalize l. Donk, deja m ap mande nou pou nou pataje videyo a mwen ak zanmi nou, fanmi nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, donk sa vrèman enpòtan pou mwen. Pa bliye like, pa bliye kite bèl kòmantè mwen. Donk sa ap vrèman ankouraje m. Donk deja mwen di nou anpil mèsi dèske nou t ap swiv videyo a pou jiska lafen. E mwen di nou orevwa, n ap kwaze nan yon lòt pwochen videyo k ap pi bèl toujou. Tchaw!